Mwen wè yon nèg kanpe nan kwen Nostrand Avenue ak Beverly Avenue, e de men l sou kote l, de ran dlo ap koule nan je l. Kè m fè m mal pou misye, mwen mache al kote l epi mwen mande l, Kisa w gen w ap kriye konsa, frè mwen? Anvan menm li te reponn, mwen rale yon mouchwa ki te nan pòch mwen, mwen lonje l ba li. Li te pran yon ti tan pou l siye dlo nan zye l epi l reponn ak yon vwa byen ba, Mwen sonje peyi m Ayiti. Mwen pa ka tann pou m retounen nan peyi m. Epi misye di, M ta renmen tounen nan peyi m, men, elas, m pa konn kijan sa va fè. Mwen di misye, pran kouraj paske jou sa pa twò lwen. Li gade m e li di m mèsi dèske mwen pote yon ti van espwa ba li. Mesye sa a se youn nan pakèt Ayisyen atravè lemond k ap tann jou Ayiti va vini bon ankò. Anpil ladan yo di ke yo pa ka sipòte fason y ap pouse do yo nan lòt peyi etranje yo. Yo di yo pa ka tann pou kite dèyè tout imilyasyon ke y ap sibi nan men anplwayè ki gade yo tankou esklav. Epi, on lè, yon nèg, mwen te mande l kòman lavi a ap trete l nan Etazini, epi li di m, apre yon gwo soupi, nou travay di pou nou fè kòb, men tout kòb nou yo, nou itilize yo pou nou achte manje ak ji, pou peye lojman, pou peye elektrisite avèk gaz. Misye di li santi ke tout kòb l ap fè yo, li ta renmen envesti nan yon gwo biznis ann Ayiti. Li ta itilize kòb sa yo pou l bati yon kay ki t ap pou li tout bon vre. Paske nan kay ke li ye a, menm si li te swadizan achte l, men kay sa a pa pou li ditou. Anpil lòt Ayisyen tankou mesye sa a di ke y ap viv nan peyi etranje, men yo santi y ap mouri nan chagren. Yo oblije rete nan peyi etranje paske y ap fè sa malgre yo menm. Estrès ke y ap andire ba yo tout kalite maladi. Yo kwè si yo te retounen lakay yo ann Ayiti, tout vye maladi sa yo t ap disparèt. Pandan nèg la t ap pale, m te pran tan m pou m t ap sonje a bote inik ke peyi nou an genyen. Mwen pa ka bliye bèl sit touristik nou yo. Nou tout ka sonje bèl peyizaj, bèl atizana ki dekri kilti ayisyèn nan. Imaj yo montre nou trezò ak richès natirèl ki fè nou yon pèp ki diferan de tout lòt pèp. Donk, anpil Ayisyen ke mwen te pale yo, di yo pa ka konprann ke se pwòp Ayisyen parèy yo ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye kounye a. Men lè, pa egzanp, mwen pale ak kèk Ayisyen parèy mwen sou sitiyasyon peyi Dayiti, anpil nan yo di yo toujou gen espwa pou peyi a. Y ap tann jou delivrans lan. Paske yo di, tout bagay pa ka ret konsa. Tout bagay genyen pou yo chanje.